Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Non mwen se Jean Bernard Bellevue. Ok, mwen pral fè yon retrè nan Petronpay jodi a e mwen vle moutre avèk kèlke zanmi ki pa kwè e Petronpay se yon reyalite, ok. Jodi a fè 16 jou depi mwen te pase nan baril e 2000 dola. Mwen gen yon ti bagay sou kont mwen la, mwen pral retire l. An nou gade ansanm. La mwen genyen 1106 dola. Ok, an nou gade pou nou wè. La, an nou gade. Men a konbyen pousantaj mwen ye. Men tout pwen mwen genyen. Aswè a la mwen pral fè yon ti bine toujou. An nou gade. Se konsa bagay la ye la. Men yo, men yo. Ok. Nou ale la, mwen prale sou finansyè, mwen klike, epi tou, mwen prale sou retrè, ou di m fè un retrait, fè un nouveau retrait alò, mwen klike sou li, ou di m valè minimal de retrait, saldo a retrait, mwen gen 106 dola, 1006 dola alò, m ap retire 1100 dola, an ale 1000, Ay, 1100 dola. Yo di m fè, men wallet mwen, men l moute tout bagay. Yo di m fè mentnan. M klike sou li. La, an nou gade ansanm pou n wè. Mwen rete 6 dola 18 santim. Men ni, kòb la tonbe sou account mwen la. Alò, sou wallet Bitcoin mwen. Yo di m la pou m al konfime l. N ap tounen ansanm. N ap tounen. M al konfime. Ale sou li la. Mwen monte. Yo di m demande de retrait. Yo di mwen si m vle anile l. M ap di non. E pran m ap pran, m klike dja. Li konfime la. Tout bagay fini. Listo. Ok. Se konsa bagay la ye ti mesye, Petronpay pa fake. Gaje nou pou nou fè lajan nan Petronpay, ok.